konn di oubyen? Se zanmi Ti John konn di menm, ah non m pap kapab, paske tonton m toujou alantou a la nan jaden, ni papa m tou. Woy, men tonton m ap vini dèyè a. Oh John m ale men pap men tonton. Pè a, pè a, pè a, pè a, pè a, pè a, pè a. Pè a, pè a, m ba lo, m ba lo papa, m ba lo papa cheri, mwen menm, m ba lo, m ba lo papa cheri, pè a cheri. Bon men pitit gason a rele w pa vle vini. Rele w cheri, vini. Cheri, pran l non, pè a. Zanmi w? Pè a, ah monchè, pran l, pran l cheri, pran l. M konn teke m ap avè w. Oh, pran l non. Poukisa w ap blaze m konsa? M konn bat nan sann avè w. Poukisa w ap blaze m konsa? On bagay m vin eksplike w. M ap tande w. Ti neve w. Pale zanmi pa manyen m. M pa konn teke m ap avè w. M pa konn teke m ap avè w. Ti neve w, wi pè a. Neve m? Wi. M konn, m pa gen vòlò nan ras m non. Oh, sa vle di vòlò m ye pè a. Ou konn tande m ap demare ti kabrit a moun lannwit, ap koupe jaden a moun nan lòt bò a? Mwen menm wi pè a, gade m byen bwat pou nou ap pale a. Mwen menm wi. E pa pè gagòt ki papa w? Pè gagòt ki papa m. Pè gagòt. Men Pololo gon jaden bannann anba, li manje tout wi. W avè l. E pa vre, papa m pa konn nan bèy sa. Pale m ap tande w zanmi, pale. Enben kòman sa ye, kòman vye kò a ye pè a? M anfòm. Kòm ti neve w la, on bagay m vin esplike w fen e byen. Pran son pou tande sa m ap di w la. Epi se pa sa m panse a. Sa w panse a? Non, an menm tan tou, m te gon ti pe nan valiz la tou. Malgre Silenia sa, m tande pè Lolo, se Silenia. M ranche vye pye sa nan men Silenia la pou m konnen. Men ti ji sa la pou mwen, m fon chita la pou mwen, si ma manje sa la avan m ale, paske, se m manje sa la. Se an menm tan tou pè Lolo, mwen se ti bannann anlè la, te bannann yo bon. Yo di m pase la m pran yonn la. Malgre frè la, Frè la t ap pale, men m ap tounen nan jaden ankò. Achte vye pye sa nan men Silenia. Silenia li pa janm vann bon pen. Pololo ap lonmen non Silenia. Pololo ap plenyen de tabak l achte ki pa bon. Pè gagòt ankò, menm jan. Vye pye sa bay gade si pen sa bon. Sa w panse a se li ye pè a? Sa w panse a? Kisa y ye? Kisa y ye? Pita Pololo a pè a. Ou konnen Pita Pololo a yon fanm m renmen anpil. M te vle mete nou alèz. Paske ou konn Pololo se yon nèg ki tchak m tande ye men m poko rekonèt li non m tande pale de Pololo men m poko rekonèt Pololo. Tchak pou tchak m gentan konnen se. Meli, Meli, vye sa la pa menm bon non. Se sa mwen achte moun pou granmesi anba a. Gon seri de vye jenn y ap vann anba a. Wè, wè sa m ap di w la. On dènye fwa m ap fimen la. Li pa li men ankò on kite. Men tabak la pa bon. Bon, e, vye tabak la, m ap kite, m ap kite wi. M pral desann anba kote Selenia pou li pale m. Kòman l fè ap vann tabak pa bon sa? M p ap pran tabak pa bon sa nan men l. M p ap pran tabak pa bon sa. Antouka, m p ap rete la non, se pase m pase, m ap moute anlè nan mòn nan. Pita Pololo a. Pita Pololo a, jan y redi, jan y peye inivèsite pou pitit sa, sa w pral bay? Pita Pololo a, sa w pral bay manje? Sèl vòlò ak papa w ap mache vòlò isit. Nou pa gen anyen, nou pa fè byen. Epi, ou renmen Pita Pololo? E pa Pita Pololo a. E pa Pita Pololo a. Tonnè kraze m sou zantray m pou pase. Oh lavi! Pitit fi, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m di w. Pè a, w ap tchake m pè a. Oh yo gen pitit fi. Pa manyen m zanmi, pa. Anmwey! Anmwey! Ki bon. Ayy, pa janm ki bon. Pololo se li menm. Pè Gagòt se li menm. Bon ki yon moun, ki moun ou ye pou y ap pale de ou konsa? Se lage bèf nan jaden moun, gade yon manyòk. Gade yon manyòk wi, vle lage vye bèf nan jaden an la. Vye fèy manyòk yo la. Men kòman y manje yo? Antouka mwen prezante w se e pa wè wè m tou. E li konn kiyès m ye deja. Gade mwen, se mwen k ap tchwe zòtò. Paske mwen, li pa janm pa lage bèf li nan jaden m la. Vye jaden sa yo m redi pou yo. Kote raje ye mesye? Kote moun nan ye? Pè a, men kè li pa bat non. Sèl moun dèy k ap bat. Tanpri, men kè li pa bat non. Ban mwen. Men kè li pa bat. Sèl moun dèy k ap bat wi. Genlè li mouri. Sèl moun dèy k ap bat. Mezanmi sa m pral fè la? Si yon moun ap pase la, yo ka di se mwen ki tchwe l wi. Mete chita akote. M pran vye koulin nan men mete chita akote. Bondye. Mezanmi si yon moun ap pase la, yo ka di mwen ki tchwe l wi. Mezanmi, ya gen fòs ak kouraj non. Epi l ap pale kaka. M ap pran fanm nan jan w vle a. Ban m ale papa. Selena sa, ki moun Selena, Selena sa ye mezanmi? Pou moun ap pran ti kò ba moun konsa. Non, non, non Selena sa bay nan tou anba ou li. Antouka, pa gen pwoblèm. Kòm mwen lapli a pare, men se sa menm, e chak jou lapli tonbe. Se yon bagay ki pa t janm konn fèt, wi, enben, kounye a chak jou lapli tonbe. Sezon sa yo sanble y ap bon, wi. Antouka, m ap deplase la, m ap chanje vye bèt yo nan mòn nan. Mezanmi, bon, sa bòlèt sa bay la. M jwe boul yo, wi. Malgre m jwe nan Florida, gade, men m t ap pase sou li, wi. Mezanmi, lè pa ne ou fè kòb vre, se pa yon pwoblèm. Damejann ki damejann, rat manje moso ladann. Sa m ba yo veye, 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 sa m ba yo veye, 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 sa m ba yo veye. Damejann ki. E Bololo k mete m nan eta sa. M pa gen pitit fi, men pitit fi fè m endispoze. Pou pita gagòt ki vòlò pase ki se li la yo m avè l. Se li fè m endispoze la. Kounye a si m te mouri la, e pa pitan m yo k ap viv aletranje a k ta pral depanse sa. Bololo kenbe de wen. Menm la grangou ap tchwe m. Li mèt pase lakay la ak gwo valiz manje ay nan dwa li pap ban m. Sa p ap rive m ankò, sa p ap rive m ankò, fè jalou pou pita moun. Oh, men kot pou kot pè Lolo pou m konnen. Selenia sa, kisa n ap fè Selenia? Selenia pa janm pa anyen ki bon. Hein? Gade ti sa yo. Kounye a l ap rete travay kon chat. Hein? Eh non. Pou bay ka Selenia, pou bay kot pè Lolo a la, pou bay konn kisa Selenia gen la fè kò ba moun konsa. Chak jou se li menm, chak jou. Mezanmi ki moun ou ye? Ah non, ou fè kò la depase monchè. Ah. Te mete valiz, te mete ti sa, m ap ti anba Selenia anba nan tou a. Antoulèka, mwen pè a pral pase kote Selenia. Pou konnen kò ba moun yo la pran kijan l ap fè. Mwen kot pè Lolo a pou m konnen. E kisa n ap fè Selenia? Kot pè Lolo a menm? Pou m wè si m ap. Ah non! Se la, se la w ap di w la, se la. Fè atansyon pito. Kite m ale pou m wè si m arive lakay la.